fè la? M pa konprann. E sa k ap pase konsa? Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase konsa cheri? Hein? Sa w bezwen menm? Sa w bezwen menm? M gen lajan la wi menn. Ou bezwen lajan m ap ba w lajan wi menn. Libere nou menn. Sa w bezwen? Lavi menn. Ey menn, ban n lavi menn. Sa w bezwen menn? An Djouna, e nan eta sa w ye la? Hein? E kwè w di m kounye a w bezwen gate fanmi an pa vre? E kwè w di m ou gen mari w k ap viv andeyò ki p ap viv nan kay la? Hein? E sa w ap fè sou kabann Kenly an pa vre? Kouzen, kouzen mwen Kenly an wi menn. Ou Kenly an? E mwen Kenly an wi. Se pa misye sa ap egare m. E mwen Kenly an wi menn. Men pyès mwen la, men pyès mwen la, men mwen Kenly an, men pyès mwen la, men mwen pran l, e mwen Kenly an wi. Figi manzè menn. E mwen Kenly an menn. Kouzen monchè, e mwen Kenly an wi menn. Gad pyès mwen pou wè, gad pyès mwen pou wè. Ou pa wè mwen Kenly an menn. E mwen Kenly an monchè. Ah kouzen. Ah monchè. Ah monchè kouzen, ou ta di m sa menn. Ah monchè, mwen. Ah mwen ki fè m fè vyolans wi menn. Ah mwen Kenly an monchè, Ah monchè. Monchè, met alèz. Alèz. Monchè soti la wi. Chemiz m ta met sa. Èske m ka met sa? M sonje m te met sa deja wi. Wi kè sa? Met sa non. Bonswa. Sa gen la bèlmè? Papa w pitit. Sa gen la papa m, sa l fè la? M pa sipòte yo kòl rete la vire tounen l ap mete joure m, l ap mete joure m pou ryen, pou sa ke m te di w la sèlman pou w t al pale avè l la. M konnen l vini e pa de ze l pa fè avè m, li manke leve men l sou mwen, m pa ka sipòte ankò. Ban m di w cheri, ou wè, m ale, talè a m al kot papa m, m pale avè l. Misye di m si m pa deplase bò kote l la la, li ka fè zak sou mwen. E kouri m kouri sot bò kote l la. M pa konn sa m fè avè l ankò paske l vini l tèlman pale anpil l la M pa renmen lè w ap kriye konsa non bèlmè. M pa renmen lè w ap kriye konsa. Kounye a oke. Èske sa pa yon pwoblèm pou m prete w plis atansyon kounye a? E vre ou serye? Wi. Sa fè m plezi anpil. Pa kriye cheri, m pa vle w kriye tande. M ap ba w plis atansyon kounye a tande bèlmè. M swete sa. M pwomèt ou sa cheri. Pa kriye. M pa renmen lè w ap kriye, pa kriye, pa kriye. Pa kriye tande. Pa kriye cheri. Pa kriye tande. Ankò. Ok kouzen, m ap tann ou demen wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm kouzen. Tout sou ap vini. Pa gen pwoblèm, m ap vini. Kouzen, fò vini, papa. Pa gen pwoblèm monchè. Ok pwoblèm. Ya. Cheri, m sezi wi. Zam mwen pou mwen, nèg la pran zam mwen li rale l sou mwen ankò wi. Antoulèka cheri m pap baw manti ou gen bon fanmi paske yo moutre m ke lè m pa la yap voye je sou mwen. Wi depi w pa la kouzen m nan toujou pase la wi mwen konnen m pa gen kou nan tout. Oh ebyen ok m pa gen pwoblèm non cheri sa gentan moutre m ke ou gen bon fanmi yap pwoteje kay la mwen lè m pa la. Antouka cheri m renmen sa wi m renmen sa fanmi w yo bon fanmi wi. M panse ke w ap vin alèz avè l plis paske se non l te abitye avè. Ebyen antoulèka cheri m gen bon fanm, m gen bon fanmi. M panse sa. Oh dat sa, pral poko sòti. Oh wi wi madanm. Oh kòkòt chita non. Figi a fre wi. Ah bon sa. Epi mwen depi maten m nan solèy la. Ah ou konnen pitit bon kay pou wè ou pat vle rantre. Ah ou konnen m t antre anndan te fè cho. Bon pitit ann pale non. Pitit e mwen ki gen zen pou ou tande. Hee kòkòt. Pa banm pitit pa banm. Wi pitit. Vin nan kay ou a pitit, sa enòme pou mwen. Kòman sa? M jwenn yon ti gengeng deyò a la. Pa banm. Ay ay ay. Ooh, sa se Bondye wi ki te sere l pou mwen. Sa w di m la? Hey! Ti pitit la tèlman bo. Ou wè, ti tèt a fè m bat tank, tèk, tèk. Hey! Ban m di w non, kilè w ap prezante m li? Tèt bagay lan bat. Kilè m ap prezante w li? Oh, m gen pou m montre w li cheri. Ah, ban m di w, palan de sa, ou konnen nèg m ansanm avè l la pa vle al travay? Kòman sa? Ah, li pa vle al travay paske misye wè li gen yon ti kòb sou kanè l, li di w tout tan lajan sou kanè l la pa fini, li pa pral travay. Ah, hey! Epi tou pitit, li pa vle ban m anyen non, menm bon sèvis li pa vle ban m nan kay la non. Jan m wè pa m nan ye a la cheri, hey! Li pa ka pa travay non. Sa w di m la? Ou konn kote m ap mete l? Se la m ap mete l pitit. Tèlman m ap jere nèg sa. Ah, m konnen w menm, m konnen w menm. La. Ban m di w non madanm. Pitit, m pa konn kisa pou m ta fè la ankò. Pale ansanm avèk mouche a, li pa vle tande. E li pa vle al travay. Oh, pitit, dat m ap pale, dat mwen vin la m chita w al benyen. Kot mouche w la menm dat sa, kot nèg ou a menm? Bon, m vrèman sezi paske lè m antre la m panse l anndan, m pa wè l. Ah, tèt chaje. Ou konnen, misye renmen mache anpil tou wi. Bon, lajan money cheri. Kot sista m depi maten li soti li pako retounen, m kòmanse enkyete wi. Bondye, pwoteje l pou mwen wi, peyi an deja pa bon. Kiyès ki nan baryè a? Kiyès sa? Sista! Kòman w ye cheri? Mwen anfòm, e ou? Aba nou la. Kot Iza? Iza pa la non. Kòman Iza fè pa la? Depi maten l soti. Li pa di w kote l fè? Non, li pa di m. Depi maten l soti epi l pa di w kote l fè? Non. Oh, bon travay, l ap byen jwe. Ou p ap chita? Non, m p ap antre. Si l pa la, m pa rezon pou m antre menm. An depi maten l soti? Wi. Sa ka gen konbyen tan? Pa konnen? M pa sonje non, men depi granm granm maten depi lè m leve a. Ok. Men m te kontan wè w wi. Ni mwen tou cheri. Wa di m te pase. Bay pale radòt anpil pou w al nan kita a nèg la non. Dayè se mete fanm nan fanm ou pou fè nèg la chèche travay pou l jwenn li pou l ka okipe w ok. Alo Bonsoir Mwen byen, m pa kiyès non. Oh kòman w ye cheri? Oh cheri e pa fòt mwen non oh e kounya w chwazi rele m oh En nimewo m nan genlè pa t enterese w. Talè pitit banm jere nèg la non. Mon Dieu vrèman cheri Ebyen cheri mwen vrèman okipe la cheri apresa m ap rele w tande bebe. Dakò ok cheri Dakò baby. Oh pa gen pwoblèm non. Kilè w ap prezante m li? Kilè w ap prezante m li? Nèg la se sa! Nèg la rele m. Kilè w ap prezante m nèg la? Sa bon cho konsa men. Kòman men ou pa konnen marenn nan wi. Marenn nan wi. Ou se pitit. Ah! M kontan pou ou wi. Ah men mwen tou wi cheri. M te kontan wè w jodi an. Nou fè yon bon ti pale, nou konn ah antouka m prale, ou konnen mwen menm m pap ka rete fò m al prepare m. Ale cheri. Ok madanm dakò. Yon lòt fwa. Dakò cheri. Hey love m ka resi jwenn yon nèg vre li renmen. Humm. Snylove. Oh madanm. Sak pase? M pa janm wè w. Poze. Lage nou. An pasan ou bèl wi madanm. Mèsi ou menm tou wi. M konnen w ap banm kouraj la. Kòman w ye? Sa w regle menm? M anfòm wi boo e ou menm? M la, ou konnen. An palan de sa, madanm, m pa janm wè Lovemika, sa k dwe pase l menm boo? Tifi sa pa janm gon nimewo fiks, lè m rele l m pa janm jwenn li. Fò n fè yon jan pou n wè l wi, paske nou pa dwe lage l konsa. Nou pa lage l, men kijan fè nou tou chèche wè l? Li pa va chèche wè nou tou? M pa di w sa pou anyen non manman, m wè w gentan prèske bat mwen an. Non Snylove, bagay la e konsa l ye, yon moun vle m vle l, li pa vle m. M konn sa manman. Ebyen m ale wi. Ale non madanm, kilè n ap wè la? Nan semèn yo, baz la nou p ap kraze l. Ebyen ok. Oh, sis, kote w te ye depi maten? M soti, m pa wè w depi maten. Oh, m te soti? Bon, m te di w m t ap soti. Ou pa t konnen m t ap soti? Non, ou pa t di m sa non. Bon, ban m di w, m te gen anpil wout m t ap fè. Ou konnen se yon bagay m t al regle. Epi, an palan de sa, Dat te pase la jodi an, li pa jwenn ou non. Ou konnen sa pa fè sans. Oh! Dat te vin la? Wi, li te vin la wi. Sa w di l? M di depi maten w soti. Oh! Kòman w di l depi maten m soti an? Kòman bouch ou fè cho konsa pitit? Kòmsi w te vle pou m te bay manti pou ou? Non, men w te ka di l mwen apèn deplase. Men depi maten w soti vre. Mph, men si se te mwen menm, m ta bay manti pou ou, pa vre? Ebyen ou konn sa k pase? Kòm se ou menm ki di l depi maten m soti, depi w wè l pa vle pale ansanm avè m, w ap jwenn avè m. vant mwen non la. Ou bèl wi. Kwè. Talè, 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 talè. On prank? Kòman sa on prank la? Oh, w abiye w trè sexy epi w antre nan chanm mwen ou di m kòman sa s on prank? Bon, Ki bò w poze kamera la? Talè, talè. Non, non, li pa osi fasil konsa. Oh, konsa pou vin pran m la, e pa vre. Gèlè s on prank. Gèlè s on prank. Non, m pa kwè l. Ah ah. Sa vle di, ou seryez? Kot papa m? Ah, kite papa w. Bliye papa w on segonn. Sa vle di, pa di sa m panse a. Ah, sa k pase a li ye? Sa, talè, pa di m sa m panse a e sa non. E pa on prank? Poukisa prank? Non, m just di. Banm di w bagay, poukisa m t ap eksplike w sa? M t ap eksplike w dènyèman. Sa vle di, ou panse se jis pou w t al pale a papa w vrèman? Wi, pou m ede w, pou m ede w, pou m ka konvenk papa m. Pa sa ditou. Talè, sa vle di w serye? E pa prank? Hein, e pa prank? Di m se pa prank. Poukisa prank? Ah, e si papa m, e si papa m. Ah, bay vag. Talè, e si papa m rankontre la? Hein? E si papa m rankontre la, sa w ap fè? Si papa m rankontre la, ou lòk pòt la? Non, m pral lòk. Ou pa fèmen pòt la epi, epi, papa m rantre sou mwen la, bow! Tout pou ou? Tout sa m bay pou Magda. M pral pataje l. E se ou gade kouzen Djina l ye. Kòm kouzen bò kwis, kouzen familyal, tout se kouzen. Nan moman an la e jwe pou m byen jwe, Dodly an aksyon. Fuck, damn. Ah! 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 Magda!